Ok, mwen se Camo Pierre Michel, mwen se youn nan manm direksyon teknik Federasyon Ayisyèn de Baskètbòl. Mwen se Admiela Micha, mwen gen 21 an. M ap jwe pou seleksyon ayisyèn nan. Sa fè depi lè m gen 15 an. Non pa m se coach Gary, mwen se coach seleksyon 3 pa 3 feminin baskètbòl. Non pa m se Christelle François, m gen 22 an, m ap jwe pou seleksyon an depi an 2017. Ayisyen, èske nou prè pou n woule, woule balon? Men plis posib pou jwèt lan bèl, evite pran katon. Plis se 103 yo anbake n pou Ispanyola. Al defann fèt drapo n ki se ble e wouj la. Nou monte, nou kanpe an 4, 4, 2. Nou dedouble, n akselere an 5, 3, 2. Nou pap kanpe nan kannaval, montre yo jwe foutbòl. Nou pap choute deyò, n ap atake pou n bay plis gòl. Mwen se Camo Pierre Michel, mwen se youn nan manm direksyon teknik Federasyon Ayisyèn de Baskètbòl lan e sanse prensipal responsab seleksyon feminin 3 pa 3. E se mwen k ap pilote pwojè sa a. Donk, san dout ke jan nou konnen l ke trè byento ke seleksyon sa a gen pou pati, pou n pi presi dimanch, pou y al patisipe nan Karibe, konpetisyon Karibe k ap òganize sou lejid de Komite Olenpik. Bon, e sa ke nou konnen, nou konnen pa rapò a peyi an, jan bagay lan ye, fò m di w ke nou rankontre anpil difikilte. E dayè, jiska prezan, nou konnen fot de sponsò e de akonpayman tou. Donk, nou oblije fonksyone o mwayen di bò. Donk, federasyon fè tout ce qu'il faut. E medam yo gen plis de 2 mwa ke y ap prepare yo. Donk, m panse ke yo fen prè. E sitou fò m di nou ke nou nan yon poul ki sanse abòdab. Donk, mwen panse ke gen anpil espwa pou ke medam yo bay de trè bon rezilta e nan konpetisyon k ap òganize Gwadloup la. Non, san oken dout. Dayè, medam yo trè motive. M panse ke, kontrèman a dènye seleksyon ki te patisipe nan konpetisyon Cali, Kolonbi an, ke fwa sa a, ke nou ka espere bokou plis de medam yo. Nou gen 2 mwa. Medam yo gen plis de 2 mwa depi yo kòmanse antrene. E, men fò m di w se yon kontinite li ye paske nan nouvo seleksyon sa a, gen 2 zansyèn ki te la deja, ki te ane dènyè, ki te fè vwayaj an Kolonbi. E la, kounye a la, nou gen 2 lòt ke nou vin ajoute avèk seleksyon an. Donk, e m panse ke youn nan atribisyon ki ase enteresan, se ke se 4 jwez k ap evolye ansanm depi plis de 5 a 6 an. Paske yo te kòmanse trè jèn ansanm, nan yon pwojè jisteman ke direksyon teknik lan te genyen e nan sant olenpik lan, kote yo te fè plis de 6 mwa ansanm, kote yo te an preparasyon. Donk, m ka di w ke la, se yon pepinyè ki sanse se 4 jwez ki abitye ansanm youn kann lòt, donk ki rive nan nivo sa a, ki pral reprezante peyi an. E objektif nou ki se Paris 2024, e ti medam sa yo sou lobedyans Komite Olenpik. Donk sa se son pwogram ke nou ke n ap swiv a la lèt, de fason aske nou ka pare medam yo pou nou gen chans pou nou kalifye jisteman pou n al nan Jeux Olympiques Paris e an 2024 la. Bon, mesaj lan sa ye, se ke federasyon ap travay, direksyon teknik ap travay darachepye dayè, e pou palye jisteman a pwoblèm e seleksyon yo, e trè byento m ka anonse nou ke nou pral gen de tryout kontini, ki ta pral chak 2 mwa kote nou pral òganize de tryout, kote kounye a la nou pral prepare nou atravè yon pwogram kote jisteman nou pral seleksyone 15 fi, 15 gason, tout kategori konfondi, kote nou pral fè yon jan omwen pou nou travay avè yo de fason ke kounye a la lè moman pou nou seleksyone yo rive ke nou kapab jisteman fè chwa pou nou gen chwa yo devan nou deja e a se moman pou kreye plis motivasyon o nivo tout seleksyon yo. Mwen remèsye w. Mwen remèsye w. Depi w tande tanbou frape, Ayisyen leve danse se menm jan. Lè foutbòl a jwe, Ayisyen pa negosye. Mwen se Admiela Micha, mwen gen 21 an. M ap jwe pou seleksyon ayisyèn nan. Sa fè depi lè m gen 15 an, bon, ou ka imajine konbyen sa fè. Donk, nou vrèman detèmine paske nou t ale Kolonbi, nou pa t vrèman reponn. Nou pa t vrèman reponn. Bon, kounye a la, nou santi nou plis detèmine, nou ranfòse fòs nou epi n ap jwe a karaktè pou nou te ka bat 2 match. Sa depan. M kòmanse ap antrene depi fen avril. Fiè de nou epi n ap pot viktwa ba yo, se si. N ap di yo pou yo plis motive nou, pou yo swiv match lan, pou yo ankouraje nou, epi pou yo fiè de nou, pe enpòt rezilta nou bay. Match la vrèman di, nou travay anpil fizik. Coach la kwè nan chout li anpil tou. N ap travay. N ap remèsye coach Camou, n ap remèsye coach Gary ki toujou la avè nou nan antrènman yo. N ap remèsye koyekityè yo tou ki toujou vini malgre tout difikilte ki genyen. Malgre sitiyasyon peyi an, nou toujou la. N ap remèsye tout sa yo. N ap remèsye tèt mwen tou paske m toujou fè efò pou m la, malgre tout. Mèsi. Mèsi bokou. Gen rapidite, evite dwòg ak alkòl. Gade boul a chout pou gòl, Ayiti. Non pa m se coach Gary, mwen se coach seleksyon 3 pa 3 feminin baskètbòl. Bon, ke nou fè 2 mwa n ap antrene, ke m panse nou pral bay le meyè de nou menm. Paske m gen yon santiman ke medam yo, yo trè konpreyansif, yo konnen nan kisa yo prale. Ok, nou prepare nou tou e pou n al bay le meyè de nou menm. Bon, vi a konjonkti peyi a, ou konnen pwoblèm politik, nou rankontre anpil difikilte, men kanmenm nou travay. Nou travay, m panse nou pa a 100 pou 100, men kanmenm nou a yon 60 pou 100, peyi a mèt konte sou nou, nou pral bay le meyè de nou menm. Bon, chwa ou konnen ap toujou di pawòl e chwa yo te trè difisil pou nou vrèman. Men kanmenm, ou konnen, fòk nou te pran 4 moun e nou chwazi 4 moun e 4, nou pa fè chwa yo pa santiman. E nou chwazi 4 moun nou panse k ka reprezante peyi a pami sa nou te genyen yo. E n ap di popilasyon an, yo mèt kanpe dèyè ekip la, ke nou pral bay le meyè de nou menm. Nou pral bay le meyè de nou menm, menm lè nan moman difisil yo, nou konnen nan ki moman n ap travèse la a, bagay yo pa dous, bagay yo pa t dous pou nou tou, preparasyon an, bagay yo te trè, trè di, men kanmenm, nou p ap soti pou granmesi. Nou pral goumen, konprann, pou nou mete drapo peyi a pi wo. Bon, m ap remèsye tout moun ki te la pou nou yo, ok, staff, direksyon teknik la, federasyon ayisyèn de basketball, e tout moun ki te sipòte nou, ok, coach Romel, coach Camo, Ti Bote, bon, tout moun de prè ou de lwen ki te ede nou, ke n ap remèsye yo. Mèsi. Mèsi. Ayisyen, èske nou prè pou n woule, woule balon? Men. Non pa m se Christelle François, m gen 22 zan, m ap jwe pou seleksyon an depi an 2017. Avèk yon santiman de jwa epi yon fyète tou pou m ap reprezante peyi m. Vu sikonstans aktyèl peyi m ap viv, donk m panse spò se pi bon bagay, e sa n pral fè a tou ap pwouve ke omwen gen vi nan peyi a toujou. Sa vle di anpil bagay, sa vle di ke efò mwen yo, e tan yo, e baskèt se pasyon m ye tou. Donk, m pare a 100 pousan, m pare mantalman, e m pare fizikman tou, m ap bay le meilleur de moi, ou tou m ap bay tout mwen menm. Antrènman yo fèt jan yo sipoze fèt, antrènman yo fèt nan fason yo sipoze fèt paske se kanmenm se pa yon match lokal ke nou pral jwe, se peyi a, se drapo a n ap gen sou do nou. Kanmenm yo antrene nou pou n mete drapo a sou do nou. Sa ke nou pwomèt yo, se bay le meilleur de nous menm. E se sa, e se pou sa nou travay tou. E nou ta renmen ke yo sipòte nou via rezo sosyo yo, pou yo montre ke yo la avè nou. Omwen, n ap konnen ke nou gon peyi, malgre peyi a sou do nou, men peyi a kanpe avè nou. Bon, yon mesaj ke m te ka voye espesyalman pou jenès la. E fon ti kanpe sou chicha yo, ti byè yo, spò a bon pou sante. M ap remèsye coach yo pou pasyans yo avèk nou. M ap remèsye federasyon an pou chwa yo, pou konfyans ke yo fè nou. E m ap remèsye koyekityè yo pou fason ke nou ye nan antrènman e pou konfyans ke nou fè nou. Se tout peyi a ki te leve. Grenadye alaso, n ap atann n ap monte wo. Pi wo, pi wo, peyi la pi wo, oh. Depi ou tande tanbou frape, Ayisyen leve danse, se menm jan. Lè foutbòl la jwe, Ayisyen pa negosye. Jwe, jwe, non. Kite balon an.